10 bagay m pral pale nou de Chile, ke w ka jwenn oubyen w ka sibi de Chile. Non pa m se Vladimir Joël Jacin, aka Big Your Ex. N ap jwenn mwen sou tout rezo, TikTok, Big Your Ex, paj Facebook mwen, Instagram mwen, and channel YouTube la. Si nou renmen zanmi an tout bon, ban m yon like, yon abòne ki p ap deranje w ditou, e m ap byen kontan. Epi, apre m fin pale 10 bagay ke nou pral tande yo la, sa k pi enpòtan pou mwen nan 10 bagay yo, se dizyèm nan. M ta renmen nou tande dizyèm nan. Rete branche, Big Your Ex, pok, pok, pok. Nou pati pou premye bagay la nou ka jwenn Chili. Chili se premye peyi ki manje plis pen nan mond lan. Le maten, ou konnen yo manje pen, fwomaj, janbon, peti dejene yo, ke yo di sa ti dejene an kreyòl. A midi, yo manje pen, tomat, bò kot diri a, men vyann nan, men fòk gen pen, tomat la pou dejene yo. Leswa, bagay yo rele onse a, Ayiti yo rele soupe, yo manje completo. Completo a li menm menm, se yon pen mete zaboka, e mayonèz, tomat, epi yo bouyi yon salchicha, yo bouyi yon hot dog pou yo mete anndan l. Li vin fè completo. Sa yo manje l prèske chak swa. E li ki soupe yo. Sa vle di, Chili se youn nan peyi yo manje plis pen nan mond lan, paske yo manje pen chak jou. Nou pati pou 2. Dezyèm bagay ou ka twouve Chili, Chili se sèl peyi nan mond lan ki bay yon jou pou delenkan banbile. Jou 11 septanm, depi l fè 6 è, pa pran lari. Pa kite machin dòmi nan lari paske yo ka boule. Vit machin ap kraze, yo nan gè ansanm a lapolis. Paske te gen yon golpe estado ki te pase 11 septanm 1973. Depi lè sa, yo toujou, chak jou sa rive, yo toujou fè dezòd. Epi nan lòt videyo, m ap esplike nou sa ki te pase 11 septanm 1973. M ap esplike nou tout istwa. Men kounye a la, m p ap gentan ba nou tout istwa. Rete branche. Nou pati pou 3. Twazyèm bagay, Chili se sèl peyi kote yon Ayisyen ap koze avèk yon Ayisyèn, premye bagay Ayisyèn nan di l, èske w ap remèt mwen kòb biyè davyon m te vin Chili a? Si w pa prè pou remèt li kòb biyè davyon an, ou prèske pa jwenn sa w ap chache a. Kit se vre, kit se non, fò w di wi cheri m ap remèt ou biyè a. E fò w kòmanse fè aksyon. Sa vle di Chili se sèl peyi pou gon fanm ayisyèn nan men w, fò w remèt li kòb biyè davyon an. Nou wè sa pou ni, se verite. Fè yon ankèt, poze kesyon, n ap wè si se pa vre. Nou pati pou 4. Katriyèm bagay, Chili se sèl peyi pou gouvènman ap bay kòb, tankou yon bono yo rele bonis, y ap bay pèp la kòb, etranje konn jwenn li, pitit tè a pa jwenn li. Se rezon sa a, depi Chilyen kwaze avèk etranje, sitou Ayisyen, yo toujou di nou al nan peyi nou. Paske gouvènman yo ba nou plis valè, epi e pa vre. Pafwa, gen faya nan sistèm nan. Se rezon sa. Yo konn ap bay bonis oubyen bono, etranje jwenn, Chilyen pa jwenn. Ou wè sa biza, Chili konsa. Nou pati pou 5. Senkyèm bagay, Chili se sèl peyi yo ba w lèt depòtasyon pou w al nan peyi w. Lè w pran lèt depòtasyon a tout kè, a tout bra, ou di w pral nan peyi w san lapolis pa pran w. Lè w rive nan èpòt la, yo di w pap ka vwayaje paske ou gen yon amann pou peye. Sa vle di, depi w te dwe yon goud, oubyen yon dola, oubyen yon pèso, ou pap ka vwayaje san w pa peye kòb gouvènman an. Nou pati pou sizyèm bagay. Sizyèm bagay ou ka twouve nan Chili. Chili se sèl peyi, si w anfème yon kay nan men yon moun, si moun nan te okouran ke ou pa t gen machin, li vin konnen ou gen machin, premyèman, pwochèn mwa a, l ap ogmante kòb la, oubyen l ap mande w kay la. Paske chilyen pa renmen lè etranje ap fè pwoblèm. Se yon defo. M pa konn si l natirèl lakay yo, se yon defo yo gen. Ya, nou pati pou setyèm nan. Setyèm bagay ou ka twouve Chili. Chili, premye peyi nan mond lan, padon, ki konsome plis dwòg, plis alkòl, plis sigarèt nan mond lan. Si w jwenn lòt kote, vin demanti m. Si n ap ba moun sa yo non, mwen menm, si m ap ba yo non, m ap rele dragon. Ou menm, si w ap ba yo non, kite yon kòmantè di m ki non sa w rele yo. Mwen menm, m rele yo dragon. Paske yo fimen anpil, anpil. Nou pati pou uityèm. Uityèm bagay ou ka twouve Chili, ki bon anpil, epi anpil moun pa konn sa. Chili fè pati 10 peyi ki pi rich nan mond lan akoz de sòl li a. Yo eksplwate sòl yo anpil, yo gen yon bagay nan sòl yo a ki vann anpil atravè lemond. M ap ba nou yon egzanp, youn nan tout bagay yo eksplwate anpil nan sòl yo a. Bagay ki rele kwiv lan, Chili se premye peyi nan mond lan ki gen plis kwiv. Li fè komès a tout mond lan ki sèvi avèk kwiv. Depi yon peyi ou konnen w sèvi avèk kwiv, ou pa ka pa sèvi ak kwiv Chili a paske li gen plis lakay li. Se youn nan rezon Chili antre anpil kòb chak ane. Pwochèn videyo a m ap di ki valè kòb li antre chak ane, ki valè kòb li antre chak mwa sou kwiv. Paske m p ap ka devlope l nan videyo sa. L ap twò long. Ok, nou pati pou 9. 9 la m pral li anpil paske m bèl enfòmasyon li. Chili se peyi ki gen pi gwo pisin nan mond lan. Pisin yo di w, pi gwo pisin nan mond lan. Menm pase Etazini, menm pase Kanada, menm pase Lafrans. Pisin nan Chili genyen an, li mezire 1013 mèt. Pwofon l mezire 3 mèt de pwofon. Li fèt sou 8 kawo de tè. 8 kawo de tè. Nou konn sa yon kawo de tè? 8 kawo de tè. Li vo 6000 pisin ki mezire 8 mèt. Pisin yon fanmi. Pisin yon fanmi mezire mwayenman 8 mèt. Sa vle di li vo 6000 pisin 8 mèt. Lòt enfo, li pran 250 milyon lit dlo anndan pisin nan pou l plen. Li pran 5 an pou l te bati. Ou konn ki valè kòb yo depanse pou yo te fè l nan ane yo te fè l lan? Li koute yo 3,5 milyon dola vèt, dola ameriken. E pa pès non, 3,5 milyon. Se rezon sa a ki fè pa gon peyi ki genyen l. Se rezon sa a ki fè li gen pi gwo pisin nan mond lan. Tout peyi te ka gen gwo pisin men pa pase pa Chili a. Si gon peyi k ap gen gwo pisin, e pa nan ane sa. Li ka vin genyen nan ane sa. Dizyèm bagay la m te di nou m ap vin avè l la. Dizyèm bagay Chili genyen an, se peyi nan Amerik di Sid la ki ka vwayaje al Etazini san l pa bezwen viza. L ap just al sou entènèt a 14 dola, l ap telechaje yon viza elektwonik ki rele VWP. M pa ka defini tout bagay ba nou paske li anpil. VWP. A 14 dola y ap saka l, epi se tankou yon permiso de voyage. L ap pou 90 jou. Moun nan ka fè 90 jou avè l. Ou ka ale ou tounen. Aprè, si w vle retounen ankò, w ap saka youn ankò pou 14 dola. Sèl peyi an Amerik di Sid la. Kounye a Amerik di Sid la gen 12 peyi. 12 peyi. Si nou vle konnen yon detay de tout sa m di yo, kite yon kòmantè. Epi mwen prè pou m ba nou repons lan. Se zanmi m pa nou Big Your Ex, aka. Abòne e pataje ti videyo sa pou tout moun ka jwenn li. Ayisyen sitou. Mèsi, mwen renmen nou. Love.